Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se zanmi w, frè w, sèvitè w, Pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an, nou prale lire nan 1 Pierre chapitre 2, le verset 11 et le verset 12. Bien-aimés, je vous encourage en tant que résident temporaire et étranger sur la terre à vous abstenir des désirs de votre nature propre qui font la guerre à l'âme. Ayez une bonne conduite au milieu des non-croyants, afin que là même où ils vous calomnient, comme si vous faisiez le mal, ils remarquent votre belle manière d'agir et rendent gloire à Dieu le jour où il interviendra. Seigneur Dieu Tout-Puissant, mèsi pou pawòl ou ki se laverite. E maten an, Seigneur Dieu, ban nou entelijans pa mwayen Sentespri ou pou nou kapab konprann e ede lòt moun konprann. E non sèlman konprann, men pratike pawòl ou. Mèsi Seigneur, o non de Jezi nou priye w. Amèn. Frè m, sè m, maten an, pawòl sa yo ke apot Pyè te ekri, se a tous les chrétiens, à tous les sauvés. Tout moun ki resevwa Jezikri nan lavi yo, tout moun non yo ekri nan liv lavi a. Se poutèt sa maten an, chak moun k ap tande la, si w ap tande pawòl sa yo, ou poko resevwa Jezikri nan lavi w, donk pawòl sa yo pa pou ou, men w bezwen resevwa Jezikri paske sonje la semaine dernière nou te di ou c'est la dernière heure, se minit k ap konte. E Evenman k ap pase sou latè pwouve nou sa. Latè pwouve nou ke gon evenman ekstraòdinè ke l ap anonse ki gen pou l vini. E evenman sa pa lòt ke lanlèvman de legliz. Frè m, sè m, apôtre Pierre t ap ankouraje kretyen yo pou l di yo ke vous êtes des résidents temporaires. Rezidan tanporè, se vre, nou nan yon peyi, nou gon, nou gen posiblite pou nou fè tout sa nou vle, se sa k rele rezidans lan, yo ba w rezidans nan peyi a, ou ka travay, ou ka fè tout sa w vle, men li ajoute dèyè, li di, se de rezidan tanporè, sa vle di rezidans sa w genyen sou latè a, se pou on ti bout tan. E non sèlman sa, pou l presize toujou, li di, vous êtes des étrangers. Sa vle di ke ou pa fè pati de mond sa, ou se etranje. Se poutèt sa nou chante, le monde se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Trezò mwen ak kè mwen, anwo yo tout fiske. Wè? Donk, nou se de rezidan tanporè. Donk, antan ke rezidan tanporè, li di, nou bezwen abstenir nou avèk vye dezi ki nan chè nou, vye bagay lachè ap mande nou. Nou sonje sa? Vye bagay sa yo, nou bezwen abstenir nou, nou bezwen pa koute pwòp chè nou pou ke nou kapab mennen yon vi ki selon la parole de Dieu, paske se sa k fè l di, nou bezwen gen yon trè bòn konduit nan mitan moun ki pa konnen Jezi yo. Yo bezwen wè nou diferan, yo bezwen wè ke nou se de etranje, paske nou pa ka melanje nan tout sòs yo y ap fè, paske nou menm nou p ap travay pou cette terre, paske se etranje nou ye, n ap travay pou yon lòt peyi, pou yon lòt patri. Wè sa? N ap travay pou yon lòt patri, e se sa k fè apot Pyè di nou se de rezidan tanporè sur la terre. Donk mentenan, nou bezwen konprann sa pou ke chak jou nan lavi nou, aksyon n ap poze yo, n ap poze aksyon sa yo. Se poutèt sa, wè, Galat 5 di, vèsè 16, Voici donc ce que je dis, marchez selon l'Esprit, et vous n'accomplirez pas les désirs de votre nature propre. Vye dezi ki nan nou, dezi pou nou gen lajan, dezi pou nou gen kay, dezi pou nou gen renome, dezi pou nou gen anpil popilarite, bagay sa yo se nòmal yo nan nou. Nou bezwen goumen kont yo, paske nou se de rezidan tanporè, nou se de etranje. Popilarite pa nou se pa isiba pou n chèche l. Renome pa nou se pa isiba pou n chèche l. Lajan pa nou se pa isiba pou n chèche l. Lè m di sa, m pa gen kenn pwoblèm. E la parole de Dieu pa gen kenn pwoblèm avèk moun ki gen anpil lajan sou tè sa a. Pa gen pwoblèm. Se la bénédiction de l'Éternel qui s'enrichit, men se kòman w fè l. Èske se kout lang ou bay? Èske se manti ou fè sou moun? Èske kòman w fè lajan an? Paske w bezwen gen yon bòn konduit nan mitan moun ki pa konnen Jezi yo, pou yo menm, menm si y ap fè dè akizasyon fos kont ou menm, men pou yo rekonèt e pou yo wè bon bon jan ke w ap aji, jan w ap fè bagay yo byen, y ap rekonèt sa anba anba, menm si y ap fè manti sou ou. Gade sa l di wi, e Galat 5 lan li bay les œuvres de la nature humaine. Move dezi yo, li di men kisa yo ye nan vèsè 19. Les œuvres de la nature humaine sont évidentes, ce sont l'adultère, l'immoralité sexuelle, l'impureté, la débauche, l'idolâtrie, la magie, les haines, les querelles, les jalousies, les colères, les rivalités, les divisions, les sectes, l'envie, les meurtres, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Il dit, je vous préviens, comme je l'ai déjà fait, ceux qui ont un tel comportement n'hériteront pas du royaume de Dieu. Sa vle di ke si ou gen konpòteman sa a, ou pa etranje sou tè a, paske w ap fè menm bagay avèk moun ki sou tè sa a. Ou wè sa? Men nou menm, antanke etranje sou tè sa a, nou bezwen konnen ke nou p ap viv pou nou menm, se pou Bondye n ap viv. Donk kounye a la, bagay sa yo, yo pa kapab nan nou. Paske nou se etranje, nou pa ka melanje, nou pa ka ap fè menm bagay avèk sa mond lan ap fè a. Lavi nou dwe diferan pou ke moun ki pa konnen Jezi yo wè nou diferan, paske nou se yon gwoup prèt, nou se yon gwoup sakrifikatè k ap sèvi Bondye vivan. Maten an, frè m, sè m, èske w te janm sonje ke w se de rezidan tanporè sou tè sa a? Ou pa ka ap chèche glwa, ou pa ka ap chèche lajan nan move kondisyon, ou pa ka ap rantre nan tout sòs mond lan. Paske w se etranje. Isiba se pa patri pa w li ye. Se pou yon ti bout tan, yon ti bout tan ki tou kout. Frè m, sè m, maten an, n ap di w sa. Ou menm ki ap tande pawòl sa yo, menm jan apot Pyè di l, si w konnen Jezi, sonje ke w se de rezidan tanporè. Se yon ti bout tan w ap fè sou tè sa. Donk, ti bout tan sa w ap fè a, ou gen yon objektif, se fè la volonté de Dieu. Men se pa la volonté de votre nature propre. Vye dezi ki nan ou yo, ou bezwen batay avèk yo. Paske pandan w ap viv nan mitan moun ki pa konnen Jezi yo, se pou w gen yon konpòteman ki diy de Jésus-Christ, ki diy de la parole de Dieu. M pa konnen kòman w t ap viv. M pa konnen si w te gentan bliye ke w se etranje sou tè sa a. M pa konnen kòman w te gentan rantre nan tout sòs ki gen sou tè sa a. Men maten an m ap raple w ke, premyèman, ou se de rezidan tanporè, ou se de etranje sou tè sa a. Donk ou bezwen goumen avèk vye dezi nou sot ba ou yo la a, ke lachè ap antrene w ladan yo. Ou pa ka nan sòs sa yo. Ou dwe diferan. Poukisa? Paske pou w kapab bay yon bon temwanyaj devan moun ki pa konnen Jezi yo. Pou ke menm si y ap fè dè akizasyon fos sou ou, menm si y ap pale w mal, menm si y ap fè tripotay sou ou, men pou yo rekonèt ke lavi w diferan. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine, que Dieu vous bénisse tous.